ansanm avè nou sou dosye bato sa ke nou wè m t ap pale an. Nou gen kòmandan Guy Philippe an liy ansanm avè nou la depi nan lakou peyi Dayiti. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l. Kòmandan, kòman nou ye? Se yon plezi pou ke nou resevwa w. Sa fè nou plezi. Ou konnen Bertho, se toujou yon plezi pou n pale. E donk mwen la, e se vre bato a la. Depi 3 jou. E jisteman, e menm bato pechè pa kab pase. Nèg yo entèdi yo pase, yo pa kab apwoche yo. Donk nèg yo kanpe, epi y ap fè travay yo. Entèlijan se bare m wout. Kòm yo konnen yo bloke e wout pa tè, moun pa kab ale ki Pòtoprens, nou pa kab pran avyon pou nou ale, yo bloke wout lanmè. Osi senp ke sa. E se ameriken avèk gouvènman an k ap fè l. Donk kounye a m kwè pa gen okenn dout ke moun sa yo se menm travay y ap fè. Kraze peyi a, detwi peyi a, entimide moun. Paske sa se yon kanpay dentimidasyon tou. An menm tan yo di ou pa kab pase a, men yo ap entimide moun, fè moun pè. Kòmkwa lè yo enpoze yon gouvèneman, osi enpopilè ke l ye, osi ilejitim e ilegal ke l ye, ou menm kòm ti pèp nwa, fò w aksepte l. Yo vin la pou yo fè n bwè yon bagay ke nou pa vle bwè, yon bagay ke popilasyon pa aksepte. Aprè plizyè ane dechèk, m kwè jodi a yo te sipoze gen ladesans pou yo kite pèp ayisyen fè pwòp chwa l. Tout tan yo di nou pa kab, tout tan yo di nou pa kab gouvène tèt nou, men yo refize ke Ayisyen fè pwòp chwa yo. E lè m di w yo refize a, yo kanpe avèk fòs. Plizyè bato nan rad nou an, e 3 nan, oubyen 4 bò Pòtoprens, e lame youn ki anfas lakay mwen, Pestel, epi k kanpe an gwo nèg, moun pa kab pase, moun pa kab mande yo sa pou yo pote, majistra pa kab monte nan bato, kazèk pa ka monte nan bato, yon dezòd total. Gen yon bagay ou di la ki atire atansyon m, e li ekstrèmman enpòtan pou n tounen sou li. Ou di nou sa gen anviwon 3 jou depi ke bato a sou lanmè sou kot Pestel lan? Wi, apeprè 3 jou. Jodi a egzakteman 3 jou. Li fè ke bato a e Pestel. Sa vle di ke majistra Pestel lan pa kapab rive nan sou, pou l al pale avèk moun yo? Menm pechè pa kab pase. Pa gen yon moun ki kab pase. Alò, ou panse ti swadizan otorite lokal yo ta pral pran chans? Dayè yo menm pè pèdi ti djòb yo, yo tande se bato blan, yo tande se bagay blan k ap regle, yo gen 3 oubyen 4 nan Pòtoprens, yo gen youn la, ou panse yo pase al fè moun sa yo fache, fè revoke yo? Donk nou antrave avèk konplo sa ant anbasad amerikèn, paske pou yo soti bato sa a, se pa ti bagay piti. Sa vle di gen gwo otorite Etazini ki bay apwouval yo pou moun yo soti vin la. Paske se dè milyon k ap depanse chak jou pou kenbe bato sa yo, pou tout bagay, tout pèsonèl ki dwe ladan yo. Donk se anpil lajan k ap depanse. Donk pou kisa la? Pou asire yo ke Ameriken kenbe Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis, pou tout sa mesye sa yo siyen, vann peyi a pou l vin nòmal, pou yo òganize dè eleksyon bidon, pou yo mete moun yo sou pouvwa, pou yon palman bidon vini, pou ratifye tout tenten, tout vye akò ke nèg sa yo siyen oubyen dekrè oubyen m pa konnen ke yo pran. Donk nèg yo vin la, yo vin an gwo nèg, yo mete yon bato la, swadizan pou yo bare m lawout, yo tande 7 fevriye ke nou di popilasyon an pou l leve pou l kanpe, y ap asire n ke n pa kab deplase, piske jan m sot di w la nou pa kapab pa tè, nou pa kab pa avyon, kounye a menm pa lanmè tou nou pa kab, piske nèg yo bare l, yo bare l nan yon pwen estratejik ant Nip avèk Grandans. Kèlkeswa kote pou pase a, se devan yo pou pase. Donk nèg yo konn sa y ap fè. Yo konn sa y ap fè. Men, natirèlman, lè ou wè anbasad amerikèn pran yon pozisyon politik klè, e se kankou m ta di w, se André Michel, se Marjorie Michel ki sòti yon nòt politik, se SDP ki sòti yon nòt politik pou l di l ap kore e PM Fils-Aimé. Lè yon anbasad pran yon desizyon konsa, e nan yon peyi kòmandan, nan yon moman konsa, kisa sa di w? Mwen m te toujou di w li, m te toujou di pèp la sa, pi gwo ajan destabilizatè an Ayiti se anbasad amerikèn. Yo vin la a, oligak yo ba yo lajan, paske se sa l ye, e politisyen kowonpi yo. Ansanm ak gouvènman ba yo lajan, epi y ap fè fo rapò. Y ap voye rapò monte, bagay, ki moun ki pral di yo non? Se yo ki kab pran lòbi, se yo ki gen lajan pou peye. Moun pou fè lòbi pou yo. Donk, sa yo desine, sa yo vann Washington nan, se li Washington konnen. E, pa rapò a rapò ke yo fè, Washington voye bato sa yo la, pa egzanp, pou vin entimide moun, bay moun presyon, kòmsi pèp la pral pran presyon. M di pèp la pa pran presyon. 7 fevriye, se pou nou montre blan n pa pè l. 7 fevriye, se pou nou pile tè a, se pou nou sòti e se pou nou atake tout sa k reprezante sistèm sa a, tout sa k reprezante pouvwa sa a. Fòk nou montre drapo revolisyon an, drapo Jean Jacques Dessalines nan, nan tout sa k genyen pou yo wè avèk Leta souflantchou sa a, Leta restavèk sa a. Donk pa okipe yo, pa panike, se pa anyen y ap fè la, se presyon y ap bay, se entimidasyon y ap bay. Si yo vini la, yo vle montre n ke si n pa dakò Alix Didier Fils-Aimé kanpe, si nou panse nou pral chanje peyi, n ap mande yon lòt Leta, ke yo kanpe la ak tout zam yo, yo kab entèveni, ann fè yo fè entèvansyon yo a. Yo di yo ka touye nou, ann fè yo touye nou pou nou chanje Ayiti. Sa li ekstrèmeman enpòtan paske jan w di l lan se kòmsi m ta di w se yon entimidasyon, se presyon l ye natirèlman. Paske nou a 3 jou la, nou sanse a 3 jou de 7 fevriye 2026. E jan ke w t anonse l lan, w anonse lè koulè paske pa bliye gon panik total la e mesye yo tcheke nan tout ti kwen nan Pòtoprens lan, yo wè gon sèl pawòl k ap pale, pèp la jwe an favè revolisyon an, sa vle di ke mesye ap eseye, m kapab di entimide w menm avèk tout ekip ou la nan moman an. Bon sa, pa gen manti nan sa, se yon entimidasyon dirèk menm. Le fèt ke yo la devan lakay mwen Pestel, se yon entimidasyon, yon bagay menm yo fè pou mwen, pou m konnen yo la. Mwen, mwen voye di yo wi m konnen nou la, e m ap sòti. Wi m konnen nou la, e m ap mande pèp mwen pou l sòti e montre n nou pa anyen an Ayiti. Tè sa a kote n ap viv la la, nou pa kab viv lakay ou. Nou pa kab viv okenn kote. Sendomeng y ap imilye n, y ap kraze n, y ap touye n. Lakay ou y ap imilye n, ban n presyon, n pa menm kab ret lakay ou. Toupatou se imilyasyon. Sa a omwen, nou gen de moun ki riske vi yo, ki bay lavi yo pou ban n Ayiti sa a. E nou menm nou di yo semèn sa a nou p ap fè bak. Fòk nou mache, fòk nou di men ki moun, men ki gouvèneman. Men ki tip de moun nou vle dirije nou. Nou pa kab tout tan ap fè bak wi Leblanc pale, Leblanc voye 4 bato. Sa pou n fè pou bato yo a? Yo di yo vin touye nou, ann fè yo touye nou. Yo di yo vin kraze n, vin imilye n, ann fè yo kraze n, yo imilye n. Men ke lemonn jodi a la, lemonn jodi a pa 1915. Kounye a gen rezo sosyo. Kounye a enfòmasyon ale vit. Ann montre yo n pa pè yo. Ann kanpe. Si y ap fè menm bagay yo te fè mach atè la. Nou sonje lakwa mach atè, sa k te pase. Si yo vle fè l, ann fè yo fè l ankò. Men ke yo pa panse ke Ayisyen tout tan ap fè bak, ke Ayisyen ap aksepte tout tan ap viv dan lapè. Nou pa kab, okenn kote nou pa kab alèz, alò menm lakay nou tou yo pa vle n alèz. Tout kote y ap kouri dèyè nou, tout kote y ap maltrete nou, alò lakay nou an n pa kab viv byen. Nou menm 7 fevriye mwen, mwen di tout pèp mwen an, pa kite dezòd sa yo fèt. Kèlkeswa sa k rive, se pou pèp la konnen, se pou nou kanpe, se pou nou mache, e se pou nou reklame. E si yo pa vle n jwenn paradi sa a, Ayiti ke n reve a, ann asire n nou fè l tounen yon lanfè pou tout moun. Pa gen okenn moun k ap fè bak. Non, paske nan faz ke bagay la rive la, li parèt klè. Aprè, alò, nou pa nan lagè avèk pyès lòt peyi. Pandan 4 dènye ane yo, gen plis pase 36 mil Ayisyen ki mouri anba kout zam anndan peyi a, kòmandan. Alò, lè sa ap fèt, etranje a wè l, gwoup nèg sa yo wè l, nèg sektè prive sa yo, se yo k ap vann katouch lan. Lè fini, vwa, le pwoblèm k arive, sè ke menm nèg k ap vann bal la, kòmandan, se nèg sa yo k kenbe peyi an otaj kote m ap pale avè w la. Sa vle di ke yo gen deside kenbe leta peyi a. Menm nèg sa k ap vann zam nan, se yo ki nan tèt leta. Sa vle di ke, e yo siyen kontra avèk de konpayi, kòman yo rele, mèsenè etranje, pou 10 lane. Konpayi sa ap koute leta peyi Dayiti 80 milyon dola ameriken chak ane. Ah, donk Bertho, ou manyen pwoblèm nan. Alò, lè nèg la ap fè 10 milyon dola, ou ba l tout dwa nou yo pou l ap kontwole. Ou panse l ap vle pwoblèm ensekirite a rezoud? Fòk toujou gen ensekirite li menm pou l kab di men poukisa fòk li la. Ou genlè pa konprann. Lè w di nèg yo ou vin fè 10 an la pou yon pwoblèm ensekirite, pou batay kont gang. Ebyen, nèg yo p ap janm batay la vre, yo p ap janm mete kraze pwoblèm ensekirite a, paske si yo kraze l, yo p ap la ankò, yo p ap fè lajan sa ankò. Donk se yon dezòd total ke nèg sa yo ap fè, ke Alix Didier Fils-Aimé ap fè, siyen nan non Leta pou 10 an, lè l pa gen 10 mwa, siyen nan non Leta, lè l pa gen okenn lejitimite, pa gen okenn moun ki mete l kote l ye a la, epi kounye a, rele patwon l yo, rele blan l yo, ansanm ak oligak yo, pou fè tout bato sa yo vin la, pou vin entimide yon pèp lè 7 fevriye a prèske rive. Alò yo panse ke paske y ap fè entimidasyon, paske yo mete 3 ou 4 bato, ke pèp ayisyen ap fè bak, ke 7 fevriye, Alix Didier Fils-Aimé ap ret la sou pouvwa l. Fò n fè blan konprann ke sa p ap fèt. E fò n pran, fè tout ti tchoul, tout ti konze ann Ayiti, ke trayizon yo a ap gon pri, e y ap peye pri a. Li ekstrèmeman enpòtan sa w di la, paske sa li, nou dwe pèp la dwe gen fokis lan sou li kòmandan. Pa egzanp, lè yon konpayi mèsenè ameriken, se yon biznis ke nèg la genyen, lè l jwenn yon kontra avèk Alix Didier Fils-Aimé, ki pa menm la pou, li pa menm la pou 2 zan, li siyen yon kontra pou 10 zan, Kontra sa l ap koute Leta ayisyen 80 milyon dola ameriken pa an. Kounye a konpayi sa ki enterè l genyen pou l rezoud pwoblèm ensekirite pou ou lan 1 an, nan 2 zan? Ki enterè l genyen? Jodi a li enpòtan pou ke pèp sa konprann. Ebyen, se kòmsi li t ap travay kont pwòp enterè l. Nèg yo kanpe sou fòs lame amerikèn, yo kanpe sou fòs Pentagòn, e yo kanpe sou endesans e dezòd yon anbasad amerikèn ap fè ann Ayiti, pou yo fè tout dezòd sa yo e oblije yon pèp bwè sa l pa sipoze bwè, bwè sa l pa vle bwè. Èske nou menm Ayisyen, n ap kwaze bra n, n ap ajenou, nou bwè l? Èske n ap kont kanpe tankou moun? Depi jodi a, èske n ap kanpe tankou moun pou n di blan an, nou p ap pran sa a? Si w di w vle touye n, touye n, piske n ap mouri nou tout la a peti fe. Nou pa kab viv okenn kote. Chili gon moman men y ap bay Ayisyen pwoblèm. Sendomeng gen pwoblèm, presyon tout kote. Etazini y ap panike nou. Tout kote n pase y ap panike nou. Alò kisa n gen pou n pèdi ankò? Kisa n gen pou n pèdi jodi a la si nou aksepte pèdi Ayiti? Sèl ti kwen n rete a, sèl ti kote n rete a la a. Si se yon kalvè n ap monte toupatou, omwen lakay nou an, peyi nou an, an nou fè l tounen yon paradi pou tout Ayisyen. An nou di blan la se pou nou l ye, nou gen dwa fè erè, tout pèp gen dwa fè erè. Gade erè Etazini sot fè la nan Minneapolis. Tiye yon pakèt moun, tiye inosan, ak pa kesyon imigrasyon. Èske n di yo nou pral voye bato nou pou n vin kontwole yo e di yo kisa pou yo fè? Gade erè k ap pase an Ewòp, toupatou. Èske n rantre nan zafè yo? Men pou ki rezon nou menm Ayisyen nou pa kab fè erè? Poukisa nou pa kab aprann de erè nou, korije erè nou e nou jwenn bon wout pou Ayiti a? Poukisa blan an tout tan li vle rantre bouch li nan kesyon entèn yon peyi? Poukisa yo vle tout tan vin enpoze n sa yo pa sipoze enpoze n? Bato yo voye la tout se rans. Tout sa m gen pou m fè m ap fè l. E m di moun yo ret mobilize. Modòd la pral bay. Modòd la ap bay. E m mande pèp la, e m di pèp la si l pa soti, si l pa fè sa pou l fè, nou tout ap mouri. E l ap regrèt. Kòmandan, m vle w reprann sa pou nou. Ou di, modòd la, paske pa bliye, nou a 3 jou de 7 fevriye 2026. Ou pale de avan le 7 fevriye 2026, ou di modòd la pral bay. Sa vle di ou kenbe sa. Wi, modòd la ap bay. Yon modòd pou tout Ayisyen toupatou. Sonje, tout kote, rantre nan tout sa k pou Leta, rantre nan tout apa, tout sa yo rele kay Leta, batiman Leta, monte drapo Jan Jak Desalin nan. Nou tout konn ki koulè drapo Jan Jak Desalin nan. Monte drapo a wo e fò e defann li. Kikonk kanpe anfas mouvman sa a pou yon lòt Ayiti a, se ènmi nasyon an, se ènmi papa nasyon an, se ènmi pèp ayisyen an. Kòmandan, pou n fini, dans les coulisses du pouvoir, nèg yo gon grenn pawòl ki ap pale. Les oligarques corrompus ki asasine prezidan Jovenel Moïse, yo sèmante 7 fwa 77 fwa, se sou fyèl yo, se sou kadav yo, e ke gwoup moun sa yo ta pase pou pran pouvwa sa, paske yo menm yo kenbe pouvwa sa pou 10 an. Kisa w ap voye di pèp ayisyen, kisa w ap voye bay mesye yo kòm mesaj? Enben, si se sa yo mande, ann fè yo jwenn li. Ann ba yo egzakteman sa yo mande a. Yo vle se sou sa pou n pase, ebyen ann pase sou li. Mèsi anpil, Kòmandan Guy Philippe. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Vwala. Ansanm avè nou se chèf revolisyon ki se kòmandan Guy Philippe. Jis kòmandan nou t ap fè ti pale. Nou pa ka kenbe kòmandan an, li.